Jodi a se yon jou espesyal. Manmi chérie! Bonswa manman. Kòman ou ye? Oh, ou bèl anpil wi manman. Waw! Madanm Ariyèl la bèl anpil. Se manman ti katri pou ou. Mèsi, pitit gason. Jodi a se yon gran jou pou ou e ou ap fete 64èm anivèsè w. M di Bondye mèsi paske sa se yon gras e kounye a Bondye kenbe w. Li pran swen w pou w wè jou sa. Ok, ou manje lòt ti kote sèl ou. M kontan anpil manman. Sa fè m plezi. Kot medam yo, y ap prepare bagay? Medam yo ap prepare bagay. Bon, tèt chaje. Bon, m al pran chanpay, m kòmanse bwè deja. M ap vini. Gade yon pitit gason Bondye fè m kado. Di Bondye mèsi, Bondye fè m kado pitit gason. Ah, pitit gason wi manman. Antouka, men chanpay pote pou ou. An atandan, n ap tann medam yo, n ap bwè ansanm. Sante. Waw! Manman, m p ap ba w manti, m pa ka eksprime kòman mwen kontan ankò jodi a. Pou gran jou sa. Paske se yon jou pou mwen ki vrèman make listwa. Mwen kontan pitit gason m nan. Jou sa Bondye fè m kado a. Ak pitit gason m sa. Non, m konnen w ap kontan. M konnen w ap kontan. Donk sa fè m anpil plezi. Manman, kòman w santi w jodi a w ap fete 64 an? E yon 64èm anivèsè ki vrèman fè mwen kontan anpil e ki fè w kontan tou, ki fè tout fanmi an kontan, paske pou mwen ou vrèman jèn e ou toujou gen yon bote ki vrèman eksepsyonèl, tou sa, sa fè m plezi. Men kòman w santi w jodi a menm? Mwen menm cheri, mwen di Bondye nan syèl la mèsi anpil, paske Bondye fè m gen 64 an. M gen nevyèm pitit mwen, kounye a m sou 21 pitit. Mwen di Bondye yon gwo chay mèsi. M kontan anpil. Kounye a mwen k rete sou ba ou la. E m kontan sa ou di an. E tout pitit ou yo vre, yo gentan ba ou pitit. E sof mwen menm k rete, e ou fè 10 pitit. E nevyèm pitit ou gentan ba ou, fè ou gentan wè 21èm pitit ou. Donk sèl mwen menm ki rete, donk de tout fason, m ap degaje m kanmenm pou m pran w. Bebe, ret la tande. Dakò cheri. Jodi a se yon gran jou li ye pou ou, se nòmal pou nou di w bòn fèt. Ou konprann? Nou pa ta ka kite gran jou sa pase pou nou pa ta fè ou viv yon jou konsa. Paske se Bondye ki fè w wè l. Se pa tout moun ki gen chans nan vi an pou yo kapab wè jou sa. Ou konprann? Sa fè m ap toujou di w bòn fèt manman cheri. Aprè sa, medam! N ap fè manje a deyò a la, poko gen anyen k bon? Kabrit la poko bon? Oh, poko gen anyen menm ki pare? Ah! Ah, m poko sou manje bannann la, vyann m anvi manje. Sa w di m la? Anben nou degaje nou, degaje nou. Paske talè la e plezi, plezi k pral gen, plezi k pral gen nan kay la la. Waw manmi cheri! Waw, ou fè m kontan anpil. E m santi m fyè lefètke m gen yon manman tankou w, yon manman ki sansib, ki gen anpil bote. E ki gen yon kè dou, ki sansib pou pitit li. M kontan paske m gen yon nan vi m manman. Waw, ou merite sa manman, ou merite sa cheri doudou. Manman, apa w pa bwè chanpay la? Fòk ou bwè paw la. M pa bwè pou m pa sou. Oh! Fòk ou bwè pou sou manman, jodi a se jou ou liye ou sipoze fè nenpòt sa w vle, ou sipoze bwè pou sou manman. M pa vle bwè pou sou. Ebyen banm bwè pou ou, kòm ou pap bwè. Bouyi lontan, ou konnen si m sou l pap fin bon. E pa manti vre non. Sa sista di a e pa manti manman, genlè pa vle sou. E pa mouri lontan, l pap bon pou vre non. Antouka manman, chita la, wè, rete la cheri, chita la. Pa fè anyen, mwen menm m pral deyò a la. An atandan mesye yo vini, m pral ede medam yo prepare bagay yo. Ban m retire vè yo la. Mwen fè m renmen l. Gade, men ap prepare manje pou mwen pou fèt la. E plis deyès ankò fè m renmen l.